Hello, hello, hello a tout zanmi mwen ki sou chanèl YouTube la e a ou menm tou ki poko zanmi m sou chanèl YouTube la, mwen di w yon salitasyon espesyal. Jodi a videyo sa li plis baze sou jounen an ki se jounen mondyal du sida. Donk, à l'occasion de la journée internationale oubyen la journée mondiale du sida, mwen anvi lanse yon panse trè espesyal a tout moun k ap viv avèk viris sa nan san yo, viris yo rele VIH sida. So, avan m ale pi fon nan videyo a, ou menm ki poko abone a chanèl mwen an, m ap di w ale abone kounye a chanèl la, epi bay videyo a yon like, lè w fin bay videyo a yon like, kite yon ti kòmantè, lè w fin kite yon ti kòmantè, pataje l avèk tout lòt moun nèt. Ok? E ou menm ki deja abone a chanèl la, m di w mèsi dèske w abone a chanèl mwen an, mèsi dèske w la pou Ariel Channel. An nou antre nan videyo a. Jan mwen te gentan di l, jodi premye desanm lan, li make jounen mondyal du sida. Donk nan sans sa, kit se nou ki vle l, kit se pa nou ki vle l, li egziste nan mond nou an. Wi, ce virus existe e malerezman genyen de moun ki genyen l e ki ap viv ansanm avè l. So, panse m pou moun sa yo k ap viv ansanm avèk VIH sida a se kisa? Se di yo ke yo vrèman, vrèman se de konbatan, de gèrye. Sitou pou sila ki rive viv ansanm avè l pandan ke yo pa kite estigmatizasyon rès mond lan oubyen rès sosyete a atenn yo. Yo viv avè l avèk tèt wot, yo kontinye viv tout sa y ap viv nan vi an, yo kontinye aktivite yo, yo kontinye rete moun ke yo ye a. Donk moun sa yo ki konsa, m di nou bravo, bravo paske nou se de gèrye. Se pa nou ki chwazi pou nou te gen viris la. Se petèt pa yon neglijans, yon rapò seksyèl non pwoteje, oubyen yon kontak san pandan n al nan estidyo avèk yon aparèy, oubyen nou genyen l de nesans, paran nou te fè l, ki te genyen l epi tou ban nou l pandan n ap fèt. Se pa nou ki ta chwazi janm genyen l. Men lefè ke nou chwazi viv ansanm avè l avèk tèt wot e nou swiv tout e jan metòd pou nou swiv ansanm avè l, pou nou rete an sante pandan nou genyen l, donk nou se de konbatan. M vrèman, vrèman desann chapo pou nou, chapo ba pou nou. E pou ou menm ki di gras a Dye, je n'ai pas ce virus, et cetera. Ebyen, kisa m ap di w, m ap ankouraje w pou toujou rete nan liy pou pa genyen l la. Si w renmen sa avèk yon moun ou pa konn estati serolojik li, li enpòtan pou mennen l fè tès pou konnen èske li genyen l ou pa. Konsa, w ap ka pi an konfyans pou w ka lage kò w ak moun nan. Si ou te santi w te yon ti jan neglijan sou kesyon rapò seksyèl non pwoteje yo, ebyen li ta enpòtan kounye a pou kòmanse itilize pwoteksyon. Yon prezèvatif nan yon rapò seksyèl p ap deranje w ditou ditou, sitou si w poko konn a kiyès w ap antre nan rapò seksyèl la. Veye avèk ki aparèy n ap sèvi. Lè nou ale nan estidyo, lè nou ale nan kwafè, veye aske aparèy la se yon aparèy ki nèf, oubyen ki sterilize, oubyen moun ki ap fè l pou ou an pa blese, epi l blese w ou menm pandan l fè l la. Paske se vre, m sot bese chapo pou anpil moun ki gen viris lan e ki kenbe tèt yo nan yon liy dwat, ki kontinye viv vi yo, men konsa tou gen anpil tou ki genyen l, ki mechan, ki mal entansyone, ki kontinye pwopaje l, kontinye pataje l. Donk nou menm ki poko genyen l, kenbe yon liy dwat pou nou pa genyen l, paske wi, li bon lè w genyen l ou rete djanm, ou se yon konbatan, ou se yon gèrye, men ou kapab plis pi bon ankò nan konba ak lavi an si ou pa al chèche l mete lakay ou. Donk, an nou mwens neglijan, an nou rete plis sou kontwòl, epi pa ezite wè jinekològ, iwològ, sitou pou nou menm ki aktif seksyèlman. Vwala! Se te jis une pensée spéciale pour les amis qui sont des porteurs du VIH sida. Tchao! N ap wè nan yon lòt videyo, swa pou yon lòt ti koze, swa pou yon videyo mizik, oubyen nan live stream mwen yo. Bye bye!